bonjou, bonswa, good morning, good afternoon. Nan tout peyi, nan tout lemonn. M di peyi, lemonn, menm bagay. Ok, anyway. Non m rele Jimana Saint Jacques, se non fanmi an, Dary se non marye mwen. So, welcome, byenveni nan chanèl mwen. Se premye fwa mwen fè yon videyo pou mete nan YouTube channel mwen. So, n ap pran ti pasyans avèk mwen, kòm ou konnen lè w fèk kòmanse yon bagay, ou kòmsi konsa, ou nervous. So, mwen pale anpil avèk men mwen, so n ap toujou wè m ap move men mwen lè m ap pale. So, m rele Jimana, gen anpil moun gen, sitou Ameriken, yo pa ka di non m byen. So, m toujou di yo rele m Gigi. So, nou ka rele m Gigi, Jimana. So, se premye fwa menm jan m di, m gen 29 an, jwen sot pase a la fè m 29 an, m gen 8 an marye, m gen 2 pitit gason, 6 a 3 an, m gen yon wonderful husband, m gen yon vrèman bon mari. Mwen m toujou, e pa lè moun nan mouri pou m ap di l sa. So, pandan moun nan ap viv, tout sa m konnen m ka di bon de li, m ap toujou di li. Chanèl sa mwen fè, te gen anpil tan wi m te vle fè chanèl la, but m te pè epi gen de bagay fò m te fè anvan m te fè li. So, jodi a m deside kòm m lakay la pou kont mwen, timoun yo m t al mennen lekòl, m fèk leve nan dòmi, m fèk benyen. So, m di, bon m fè videyo anvan m al dèyè yo. M gen frè m, bòfrè mwen yo avè mwen, yo fè yon sòti, si yo te la nou t ap wè yo. Kòm yo vin fè kèk ti jou avè m, pase pitit mwen te al fè vakans avèk grann yo. So, yo mennen yo pou mwen, so yo fè kèk ti tan avè m. Gen youn k ap rete, gen youn ki prale. Swa demen si Dye vle lendi. Si yo te la nou t ap wè yo, yo funny anpil. So, kounye a la e mwen menm sèl ki la, mari m talè pral vini. Kisa ankò? Chanèl sa, m va fè vlog, m va fè ti manje. Kòm mwen natirèl, gen de pwodui mwen ki bon, m va share avè nou pandan m nan sijè sa. Pa panse ke yon pwodui m ap itilize nan tèt mwen prale avè cheve nou, oswa menm si n ap itilize yon pwodui nan tèt nou, li pral a cheve m. Nou tout gen yon diferan cheve, pa vle di sa k al avè pa m pral avè pa nou. So, konn kòman n ap gaspiye lajan nou nan pwodui cheve, pase pa nenpòt bagay nou wè moun nan fè videyo, ban m al achte l. Li ka pa al a cheve w. So, kòm nou konnen lalwa, lalwa mwen menm, m kwè lalwa al avè cheve tout moun, gen moun, kòm m konnen gen moun tou li ka pa ale. So, nou tout gen yon cheve diferan. So, gen de lè m ka share sa avè nou. Kòm mwen viv nan Florid, si m wè kèk ti sèl, m konnen yon store ap gen yon sèl, m ap toujou fè yon videyo, m ap di, ou konnen store sa fè yon sèl, oswa si m al fè makèt, m wè yon bagay ki bon, m achte yon bagay ki bon, m ap fè yon ti vlog de li, or whatever. So, m va fè vlog, fanmi mwen rete nan, lè m pral wè fanmi mwen, mwen an 3 ou 4 trèdtan distans avèk yo. So, lè m pral wè yo, m va fè yon vlog, nou va vin konn fanmi an, manman m, papa m, sè mwen e frè mwen. M pa konn si frè m nan mari mwen avè yon lòt sè m nan, m pa konn, yo pa tèlman renmen social media, so m pa konnen, so m pral konvenk yo, fò m konvenk yo anpil pou yo ta nan chanèl mwen. So, epi, nou va wè jan nou ye, ni fanmi mari mwen ki a Kiraso, si gen moun Kiraso ki ap gade m, hello, bon dia, bon dia se bonjou. Kòman nou ye, an papiamento se konta ku bo. Si gen moun Kiraso, paske la fanmi mari m yo ap viv la l te ye. M soti an Ayiti lè m te gen 12 ou 13 an, m kwè. M gen 29 an, m marye, m gen 2 pitit gason, Bondye fè m kado, Bondye ban m gade 2 pitit gason. 6 an e 3 an, yo lekòl, talè m pral dèyè yo. M gen yon wonderful husband, m gen yon bon mari. E pa lè moun nan mouri pou m ap di li bon. So, Bondye beni m avè yon bon frè. So, m di Bondye mèsi pou sa. Chanèl sa, se yon chanèl k ap pozitif, se yon fanmi ki pral grandi ansanm. E nou, m va poste videyo, m va poste vlog, tretman cheve, si m ap fè kèk ti manje, m va poste l tou. M pa vle tèlman fè videyo sa long, paske se premye videyo mwen, m vle nou gade li pou lè nou pataje l a fanmi nou, zanmi nou, frè nou, sè nou. M vle pou yo pran tan yo pou yo gade mwen, ki moun ki Jimana. E nou va vin konn plis de mwen. Mwen viv nan Florida. Mwen menm m se yon moun pozitif, m se yon moun ki senp. M renmen Bondye anpil, mwen se yon kretyèn. So, tout sa m ap fè, m toujou envite Bondye ladan anvan. Paske tout sa m mete men ladan, Bondye toujou, bon, m toujou make sure Bondye ladan anvan mwen mete men mwen. And m pa vle fè anyen san li, paske si m egziste ankò, se gras a li, si m la toujou, se gras a li. So, n ap tande m pale anpil de Bondye, m ka bay konsèy tou. Konsèy, si yon moun ta gen yon keksyon, nou pa bezwen pè ekri mwen. M konnen m pa jan, e poutèt sa m te pè fè YouTube channel, paske gen anpil tan m te vle fè YouTube channel, but m te pè paske gen de lè m konn ap gade moun nan konn ap di moun yo gwo mo, gen de kritik ki tèlman fò, m di, oh Jezi, e konsa w pral kritike m tou? But it's okay, paske konnen nan lavi sa, menm si w te fè yon, menm si w ta fè yon bagay ki bon, bagay, w ap toujou jwenn kritik ki dire lè w ap fè li mal. So, ou toujou konnen w ap jwenn kritik nan tout sa w ap fè. So, mwen viv Florida, m ap fè vlog tou, lè m pral wè fanmi mwen yo, si m ap vwayaje, m pral Kiraso, m pral wè fanmi mari m yo, lè n ap vwayaje, m va fè vlog, m renmen vwayaje anpil, mwen renmen take road trip, tankou fè yon ti vwayaj de diferan county. So, m va fè vlog avè nou, m gen anpil fanmi, anpil sè mwen. So, nou va vin konn fanmi an, nan chanèl sa m va pataje plis avè nou. M ap fè efò pou m wè si m ta fè 2 videyo pa semèn. M ap fè efò paske m travay maten, jodi a m lib, m ta fè yon ti dòmi. Talè m pral pran timoun yo, lè pral rive. Talè mari m pral vini tou. E menm jan m di nou, Bondye beni m yon bon mari ki sipòte m nan nenpòt sa m ap fè, ki renmen m pou sa m ye, pou moun mwen ye. So, m renmen l tou. So, m renmen li anpil, anpil. M gen manman, papa, sè, frè, bèlmè, bòpè ke m renmen anpil tou, sè m yo. M gen yon sè m, yon frè m avè mari m nan, m pa konnen, yo pa renmen social media non. So, fò m konvenk yo anpil pou yo vin nan videyo yo. Gen de lè m va fè challenge. Yes, m ap bay yon giveaway. Lè mwen, m poko konnen, m ap gade moun ki gen plis eksperyans nan YouTube la, m ap gade yo pou m wè jan yo fè giveaway yo, and then m ap fè tou. So, nou va ede m avè chanèl la pou li grandi. Se yon chanèl pozitif, se yon chanèl, depi gon bagay, depi gon bagay m ap toujou share li avèk nou. Si gon sale, kòm moun ki viv nan Florida, m ap toujou di, hey, ou konnen store sa fè yon sale, oswa nenpòt bagay la, paske m se yon moun ki renmen ede, m renmen wè byen. Depi moun nan fè yon bagay byen, m renmen l. E m pa bezwen konnen, depi se Ayisyen, Ayisyèn, m renmen tout, m pa bezwen konnen ou te konnen m, ou te famous, ou pa t famous. Depi se yon bagay ki bon n ap fè, mwen renmen sa. Tankou kòm YouTube channel la, m pa konn konbyen YouTuber m gen sou channel mwen. Depi mwen klik, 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 m klike. Paske m renmen sa. Sitou lè yon jèn, sitou lè, m renmen lè wè yon moun ap fè yon efò nan lavi a. M renmen sa anpil, anpil. So, m sipòte tout moun, m gen yon kè ki ouvri. So, m pa yon moun ki renmen zen. Mwen pa renmen zen an, m pa renmen bagay ki rele zen an, m pa renmen nan pale tripotay la, sa se pa mwen menm, m pa renmen l. So, sa fè m di chanèl mwen ap pozitiv, de pale de Bondye tou, paske si m la se gras avè Bondye m lan tou, m renmen Bondye anpil, n ap tande m pale anpil wi, n ap, gen de lè n ap di apa tifi sa ap preche m, so it's okay. N ap vin konnen mwen de jou an jou. So, m ap fè efò pou m wè si m ka fè 2 videyo pa semèn, paske m travay maten. Lè m vini aprè midi, paske gen jou nan lasemèn yo m gen sèvis, so, m ap fè efò pou mwen, paske gen de bagay m ap travay sou yo, so m ap fè efò pou mwen. Nan ti tan m gen an, si m ka fè yon vlog, malgre li pa long, m ap toujou pou m pa lage nou, paske menm jan m di m vle pou chanèl la, n ap grandi ansanm, so, fò nou konn tout sa m ap fè, tout nan bagay ki mwen, m ap mete yo, nou konprann, so, gen bagay ki pèsonèl, gen bagay a YouTube, so. M ap fè efò pou mwen. So, kounye a la, talè m pral dèyè timoun yo, sa fè m ap pale vit konsa, paske lè a pral rive. Frè m yo la, but yo pa la, yo fon sòti, but frè m yo, paske timoun mwen yo te nan vakans, yo sot mennen yo, yo mennen yo tounen pou mwen, yo fè kèk ti tan avè mwen. Gen youn ki pral etidye nan yon peyi, m pa sonje non an, m a gentan fè nou konnen, gen youn k ap retounen demen ou demen si Dye vle. Si gen moun ki sot Kiraso nan chanèl sa, bon dia, good morning. Bonjou, bon dia, nan lang papiamento a, si nou gen moun Kiraso se bon dia li ye, menm jan m di. And kòman ye konta ku bo? Wè, m konn kèk ti mo papiamento tou. So, lè mari m nan avè frè yo ap pale, m rete la, m ap swiv, m ap tande. So, m va fè kèk ti challenge tou. M pa konn si m di sa yo deja, non. Mezanmi, ou konn lè w ap fèt fè yon bagay? Ou repete tèt ou, repete tèt ou, because ou nervous. Paske ou pa abitye, so, n ap wè mwen move men m anpil. M ka repete tèt mwen, m pa konn konbyen fwa. So, m pa tèlman vle videyo a long, paske m vle lè n ap gade li, lè n ap share li avè zanmi nou, frè nou, sè nou, matant nou, tout moun yo. M vle yo pran tan yo pou yo gade. M pa yon moun ki renmen pase se pase, prezan se prezan. E nan lavi sa, w ap jwenn kritik, pa gen anyen w ap fè. Ou fè l byen, ou fè l mal, menm jan m di, w ap toujou jwenn kritik. Se te youn nan bagay ki te fè m pè. Wi, m gen gwo nen, m gen gwo machwè, m gentan konn tout sa yo, Bondye kreye m avè tout sa nou wè nan mwen yo. So, m pa wont. So, menm si nou ta vle kritike m, nou mèt di yo. So, m renmen nou. Pa bliye pataje chanèl mwen. Mwen va gentan fè anpe vlog. Menm jan di m ap fè efò pou m fè 2 videyo. M pa konnen, m te ekri bagay yo. M pèdi papye a. So, m ap, e nan tèt mwen m ap wè si m ap sonje kèk ti bagay. So, si m pa kouvri anpe bagay nan videyo sa, fè m konnen, and then m ap fè lòt videyo tou. And na eskize m si nou wè m repete mo yo. Se premye chanèl mwen, menm jan m di. So, m renmen fanmi m, e lè nou wè fanmi yo ansanm, n ap renmen yo tou. Fanmi mwen se yon moun, nou pran plezi nou ansanm, nou fè tout bagay ansanm, nou toujou nan telefòn ansanm. So, kisa ankò? M renmen tout YouTuber ayisyen. Menm lè ayisyen ap fè yon bagay, m sipòte yo, m sipòte yo. N ap tande m di sa anpil. Paske m renmen wè lè ayisyen. Paske yo pale nou twòp mal. So, li lè li tan pou nou mete ansanm. Kounye a, tout moun ki t ap pale nou mal yo, tout va sezi. Yo va sezi wè peyi nou, Ayiti. Mwen m gen de kote m ale Ayiti, kote yo bèl. Mwen m wè peyi m bèl, epi y ap pede. Lè w ap gade, wè nou menm k ap viv nan Florid, nan yon lòt peyi, nou pè al Ayiti. Al Ayiti, tande. Gen de bagay y ap pase nan vil yo, e pa menm sa vre non. Lè m al Ayiti, m sezi wi. Han, y ap di, oh, y ap sezi, y ap sela. Depi w konnen w al Ayiti, w ale, ou pa nan mete bouch ou nan bagay moun. Kite m ale, w ale Ayiti. Al pran ti plezi nou, al wè peyi nou, al wè fanmi nou, nou pa wè lontan. Pa pè, pa tande, pa gade vye bagay nan videyo k ap fè nou pè pou nou pa al Ayiti. Ale, met Bondye devan epi ale. Al Ayiti, al wè fanmi nou yo. So, lè m pa gen sèvis, gen kèk jou lasemèn, menm jan m di, lè pa gen sèvis, m ap try fè yon videyo, paske gen jou nan semèn yo m gen sèvis. Gen anpil YouTuber m renmen nan YouTube. M gen anpil wi, but m ap site anpe, m gen, m te di sa deja? Marie Ange, Melita, ke m konnen lontan, Queen Juna, m gen Hannah Nana, m renmen jan yo fè videyo, La Mise O, Island Vibe Kitchen, m renmen jan y ap mennen manje ayisyen nou yo, malgre gen de lè m nan travay, m ap gade yo, bouch m ap kouri dlo, but m renmen sa, paske gen anpil nan nou ki vin isi piti, ki fè isi, ki pa konnen kòman pou nou fè yon ti pla or whatever, so m renmen sa. Menm mwen menm tou, m pran kèk resèt, m konn gade yo, m renmen sa. So, m renmen nou tout, m renmen pozitif nou gen lakay nou. So, an nou rete ansanm, an nou sipòte youn ak lòt. Mèsi dèske nou pran tan nou, nou gade videyo sa. Mèsi anpil, anpil, ke Bondye beni nou, fanmi nou e nou tout. Goodbye, bye bye, pa bliye pataje videyo a pou mwen, pou fanmi an ka grandi ansanm. N a eskize m, videyo a gentan 13 minit long, e m pa t vle l long konsa. Tanpri, pran ti tan nou gade videyo a, tanpri. Pa bliye pataje, comment, like, pa bliye peze ti klòch la pou fanmi an grandi ansanm. Pase bon aprèmidi, Bondye beni nou. Mèsi anpil ke nou gade videyo m. Pa bliye, bienvenue and welcome to my channel and I love you guys. Bye. God bless you guys. Bondye beni nou. Bye bye.